Bòn nouvèl pou tout imigran k ap viv nan Massachusetts. Gouvènè Massachusetts la fè konnen li p ap sipòte pwojè depòtasyon masiv ke Prezidan Donald Trump di l ap fè a. Men, li p ap resevwa tou imigran k ap antre an mas yo tou. Kidonk, imigran ki te deja nan lòt eta yo, epi sila yo ki ta vle antre dirèk sou pretèks yo p ap depòte yo. Alò, m panse deklarasyon sa a li trè klè e nèt. Sa vle di, ou menm, antanke imigran ki deja nan Massachusetts, ou pa bezwen fè tèt cho. Ou konnen m renmen eta Massachusetts sa anpil. Se youn nan rezon ki fè m te vin rete bò isit la pou respè imigratwa. Antouka, felisitasyon gouvènè. Ou menm ki ta renmen plis detay sou sa m ap pale la konsènan deklarasyon gouvènè a, ebyen ale nan premye komantè a nan videyo sa menm, w ap jwenn link lan pou kapab li deklarasyon an e jwenn plis detay. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, pataje l, kòmante l, di m kisa w panse de eta sa ki se Massachusetts nan Boston. Di m kisa w panse epi pataje videyo sa pou konpatriyòt nou yo antanke imigran. Mèsi.